Ou menm se ou k pou di m se yon bon moun. M pa k vante tèt mwen. Men m p ap ba w manti. Depi w konpòte w byen Ti Andre, m ap fè w vin moun ou vle a. Ou wè talè w t ap kriye, gade m fè w jwenn souri w. Wi. Lavi a se konsa l ye. On lè pou kriye, on lè pou souri, on lè pou tout bagay. Ou konprann? Sa nou pa twò make ti rad, m pa gen rad. Wi, e tankou m te di w tou, e this is e rawote la, la relache. Ou kapab relache tout pati w nan kò w depi w nan sèt otèl ou. Ale relache kò w, relache tout afè w. Ou alèz la, ou konprann la gen konfò modèn, tout bagay nèt. Ou konprann? Trè byen. A la calienta. Bon, e ann palos. Dime, ¿cómo se llama? Dyaman, lò ou dyaman? Ah, ¿cómo se dice en creole? Non, non, non. Ah, ok. Anpèch pa mayas. Ou menm, kòman te dyaman? Francés. Oh, Francés. Ou gon bèl non. Bèl non tou. Estoy bèl non tou. Ok, bon, Francés, ou fè m vini dan la wote la, ok, men m fè w jwenn yon bèl otòl. Èske ou ka di m poukisa? Paske mwen m se yon òm dafè tou. Èske ou ka di m pouki siento ou fè m vin la? Ki pwoblèm ou? Èske kòman m ka ede w tou? Porque yo quiero un agente para ayudarme en cuanto a mi mamá. Ou di yon mo la, ou pale de manman. Mi mamá, mamá, mi mamá. M pa mal non, mès la. Sí, sí. Y ella me deja cuando yo tengo 3 años. 3 años. Sí, 3 años. Ou di yon mo la, 3 ans. Chiquito, chiquito. Chiquito, chiquita. Menm bagay la. Chiquito. Chiquito, chiquita, bokito, bokita, para caliente, para calienta. Menm bagay la, yes. Y una mujer que me encuentra, ella es mi segunda madre, mamá, mi segunda mamá. Y ahora tengo 19 años, necesito encontrar a ella porque ella está enferma, no sé cómo que tú vas a ayudarme. Bon, año, sa vle di ou pale ane. Añento, poquito, chiquito, añento, sa vle di lè w te piti. Ok, ok. Sa w vle egzakteman? Sí, yo quiero que una gente para ayudarme con ella, porque ella es mi vida, no puedo vivir sin ella. Sa vle di ou ta renmen wè manman tou? Sí. Ok. Men kote manman w tou ap viv tou? Ella vive en Cap Haitiano. Cap Haitiano. Oh, pa gen pwoblèm. Si se pou Cap Haitiano, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tou. Men, fòk ou gen lajan tou. Está bien. No pwoblèm. No problem. Está bien. Ah, ebyen, se pou sa tou. Está bien. Y 1000 ato, 1000 ato, dola tou. Lè w fin bay 1000 dola tou, se pa mwen menm ki pral Okap tou. Ou pral chache yon Kap Ayisyen ki konn Okap, ki pral Ròs avè w. Epi lè li rive Ròs, l ap rive dirèkteman kay manman w. Kòman manman w tou rele tou? Mi mamá se llama Elizabeth. Elizabeth. Ah! Misye konn kay Elizabeth tou. Oh, la famille Elizabeth tou. Oh, l ap mennen w kay Elizabeth tou dirèkteman tou. Bay kòb la. 300 regola. Seguro, seguro, l ap bay kòb la pou m al chache moun nan. Está bien. Dinero. Sí. Ya. Espérame. Caliente. Sí. Sa yon pat? Sí, ese para. Ok, ya. Sí. Ya. Calienta. Ajá. Calienta. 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 Sí. Calienta, calienta para caliente. Ajá. Ya. Ok. Dinero, no problema. Ebyen ok. Ou mèt tann mwen la tou, epi m pral chache Okap tou avè w. Está bien. Para caliente, para caliente, el punto punta, el Gracias. Al pèsonèl sa. Sí. Gracias. Espero. You look good, Daddy. Oh, merci, mon amour. Ça va? Eh, m gon bagay enpòtan pou m pale avè w, cheri. Yè swa, sa pase mwen a loubli. Ou konnen m pa travay, m tèlman prese. Sa pase m a loubli pou m te di w sa. Mwen gen yon jèn gason m kwaze avè li nan dèyè do sant espòtif Kafou an. Vrèman, misye te nan yon eta vrèman ki te deplorab. M jwenn misye ap kriye nan lari an. Yo mete l deyò kote l te ye an e misye ap esplike m bagay yo konnen mwen menm se nèg ki gen kè nan men. Donk sa vrèman vrèman te fè m mal. E m te jije bon pou ke m vini nan èd, kote ke m te di bon m ap mete l la kòm m konnen nou gen pwoblèm moun ki pou ouvè baryè a pou nou, lè m sòti m oblije ap desann machin pou m ouvè yon baryè. Lè sa dèfwa tou se yo k vini. Donk m panse l ap mye si ke n ta pran misye nou mete li travay ansanm avè nou. Kote misye li la? Li la ansanm avè m deyò a. Men cheri, te m di w yon ti bagay. Ou pa konn moun non pou w nik konsa w nik rete w pran moun ou mennen la. Wi cheri, fò m di w byen, Jezikri te vin sou latè, li pa t chwazi moun pa l pou l te fè byen, li pa t chwazi moun pa l pou l te geri de yon maladi. Donk se nòmal pou m fè byen avèk tout moun. Men cheri ou pa Jezi Kris. M konnen m pa Jezi Kris cheri, men konprann mwen, Jezi di konsa, fò w ede moun nan mezi ke w kapab. Men si mesye a nan lari a li gen pwoblèm li pa gen kote pou l dòmi, nou gen kote pou n dòmi, nou pa ede l, kèlkeswa sa k rive l, m ap santi m koupab, m ap santi konsyans mwen repwoche m. Men cheri, si w wè l ap bon pou nou, n ap reziye nou pran l, men gen bagay nou p ap lage l fò ladan l paske n pa ko konnen kiyès li ye. Se sa k fè wè m renmen w anpil. Ou menm avè m nou kolabore nou byen. E m ta swete ke lanmou an rete konsa pou nou youn konprann lòt. M pral rele l m ka fè w konsa. Enben oke papi, m ap tann ou. Dakò manmi. Ti Andre! Wi. Vin non. Sa w ap fè la, vin non, dat sa? Wi patwon. Ou pa bezwen pran mwen tande. M ap prezante w madanm mwen. Ah monchè Ti Andre, pa gen sa, ou mèt leve monchè, ah, pa fè sa. Ok patwon, ok patwon. Salut madan patwon. Salut. Wi, mwen menm se Ti Andre. M son yon mari ki respekte tèt mwen. Mwen vin la m konn poukisa m vini. Mwen vini pou m viv. Mwen vini pou m ede patwon m, pou m ede patwòn mwen. Se yon moun konsa m ye. Nou ka wè m konsa, nou ka, ou ka panse mal. Men m se yon bòn moun. M se yon bòn gason. Non, ou se yon bon gason, Ti Andre. Eskize, dwèt ou pa long? Non, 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 non. Tout dwèt mwen menm longè. M pa gen dwèt long. Non. Kòman w rele ankò? Mwen se Ti Andre, madan patwòn. Ti Andre? Wi. Enben ok. Mèsi patwòn. M byen kontan rekonèt ou wi. Mèsi patwòn. M ta swete ou pa fè bouch mwen long. Sa pap janm fèt madan patwòn. E sa. Mèsi. Ti Andre. Wi patwon. M pran w mete w nan kay la la. Wi patwon. Lè m pa la. Wi patwon. Se ou ranplase m nan kay la. M pa di w ranplase m a madanm mwen non men tout sa k gen nan lakou an. Oh patwon non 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 non. Non pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm bebe. Men tout sa k gen rapò avèk kay la nan lakou an se responsablite w. Wi patwon. Pèsòn moun pap touche anyen san ke ou menm ou pa mete m okouran w di m touche bagay. Ok? Wi patwon. Negatif patwon. Sa vle di m di fransè k ap pale m di wi. Non, negatif se pa pa wi monchè, negatif se non. Ah! Men patwon sa m di. Wi patwon. Sa vle di pozitif. Ok, ok, ok patwon pozitif. Vwala. Pozitif patwon. Konnya, bon, sa fè m plezi menn. Wi patwon. Travay avè w men m se moun ki respekte moun e m vle w respekte m, m vle w respekte m. Ok? Mèsi. Cheri, pote yon sentiwon pou li tande. On sentiwon, ok, sentiwon. Gade, kote l ba kòd sa? Pote sentiwon pou nan semèn nan m ap mennen w al fè shop pou. Ok patwon, mèsi patwon. Ou menm jan patwon. Ou menm jan patwon. Mèsi patwon. Mèsi patwon. M pral ouvè patwon. Epi a lajan non. Ok patwon. Mwah. Love you. Love you too. Elima son nèg ki tèlman renmen fanm m pral blo misye la. M pa wè si ma fè yon 300 dola sou misye la. Alo! Sa k ap fèt? Yeah, Elima sa k pase? Oh, depi avanyè m pa wè w man. Monchè, tande non, papa, m gon news pou ou la, man. Oh, gon nouvèl mwen, man. Gon fanm ki sot Sendomeng la, mèt la, fanm nan di l bezwen on nèg ki gen fòs, man, vin ba nou sèvis la, man. Sa k pase? Kòman n a fè sa? On bèl fanm, man. On ti sexy. Ah, on bèl ti sexy? On dominiken. On dominiken manzè ye apa. Ah, on dominiken. Sa w di konsa, mèt? Dominikèn? Tande non, Elima. Men sa sèlman, papa, fò w ban mwen 300 dola pou m bay fi a, wi. 300 dola twòp, monchè. Li di w ap fè tou lè bagay. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w 300 dola, pa gen pwoblèm. Ki kote w ye la? Ou chita bò lari a? Menm kote a, m chita nan baz la la, m ap tann ou. Enben ok. Enben ok, pa gen pwoblèm, respè. Ya, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. A pa m pale avè w, papa. Fanm nan tou sou sa, pale nan pale anpil. Dayè tou sètan fanm nan di li bezwen nèg ki gen fòs pou pase l gon ray sou li. E nan pye cheval la m te anba wi. Nan pye cheval la? Yeah. Ou pral galope sou li? Eh, pa gen pwoblèm, papa. Pa gen pwoblèm. Sí, ¿quién es? Fresh Pento, Elemento. Ah, ok. Entra. Pa gen pwoblèm tou. Senyò, ou mèt chita, chita non. Ok. Alò, senyò, tankou m te di w, senyò. Alò, men moun nan, degaje w. Ok. Se li menm, Elima. Elima, degaje w, bay sèvis. San rezèv. Ou konnen mwen, wi, wi. Tout afè w nan men w, bay sèvis. Bon bagay. Gade, bay tout fòs ou. Gade, bay tout nannan w, bay sèvis. Epi, ou konnen. Epi, ok. M swete nou bòn vwayaj. Caliente, caliente, el perro está para caliente. Mwen menm m ale, paske ou konnen m gen bagay tou m pral fè. Muchas gracias. Muchacho, gracias to. Oui, gracias. Bon bagay. Travay pou mwen, tande. Degaje w. Ok. Cuídate mucho. Pégate vaca. Sí. Ok, señor. Ok, bye. Chao. Bye bye. Bye. Salut. Hola. Ah, ¿cómo tú estás? Bien. Ok. ¿Y tu amigo habla de mí? Non, pa gen pwoblèm. Anpèch mwen gentan pale de tout bagay, ou konprann? Pa bezwen enkyete w, ou pral jwenn sèvis. No, espérate, espérate. Hein? Porque tú. Non, pa gen pwoblèm non. Ou pa retire, m ap retire. Pa gen pwoblèm non. Tout bagay pral fèt, wi. Ou konprann? ¿Qué? Ya! Tout bagay. Yo gentan di m tout bagay. Ajá, espérate. No sé por qué tú no quites tu ropa, tu zapato. ¿Por qué? Non, fò m retire l pou n ka moute kabann nan, ou pa konprann? Why? Ya. Pa bezwen enkyete w. No comprende. Tú no quites tu pantalón. Non, fò m retire pantalon, cheri, nou pa ka bay, nou pa ka fonksyone a pantalon, men, ou pa konprann? No, no comprende. Pa enkyete w, ou konprann? ¿Tú borracha o tú? Ya, nou gon jan n pral fè l, ou konprann? Pa bezwen enkyete w, cheri, w ap jwenn tout sèvis, pase e nou gen yon cheval sou nou, ou pa konn sa k cheval la? Ah, ok, ou pa konn bagay sa Ayiti gen, ou pa konn manje cheval lòt bò a? ¿Qué es eso? Cheval bagay ki bay andirans. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non cheri. Pa gen pwoblèm. Suéltame. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Suéltame, señor. E PM m vin la, wi. No me importa. Oh, e kòb mwen prale m ba w. Non, pa konsa cheri. Fuera de aquí. E sa w fè m fè? Toma. Ah, ou pwograme, ah. Oh. Fuera, fuera, fuera de aquí. Fuera de aquí. Cheri, w ap kite m ale? Fuera, por favor, fuera. Fuera, fuera, rápido. Anpèch m fè m sa, cheri. Vete! Zanmi pa m, sa k pase? Poze la wi, granparan. Se nan zòn sa w rete? Wi, m fèk vin abite nan zòn nan. Ok. Pa aza, ou pa remake yon sèten de Layite Ti Andre ki abite nan zòn sa? Bon, Layite a, m pa tèlman pa tande pale de Layite non, men m konn tande pale de Ti Andre. Ti Andre, nan zòn sa li rete? Wi, m tande pale de li, men se nan ri Jofin anba m abite mwen menm. Ah, Jofin pi ba la? Men wi, Ti Andre a, wè la, l ap travay avèk yon grimèl, madan yon gwo bòs. Yon gwo bòs, ok. Sa vle di Ti Andre nan zòn nan la? Bon, m toujou tande pale de li nan zòn nan, wi. On sèl bagay, m ka bay tchèk pou ou, m ap mennen enfòmasyon pou ou. Detanzantan, m ap tcheke w nan ri Jofin nan. Ri Jofin nan. Pa gen pwoblèm. Bon, non pa m se Anpèchman Maya. Anpèchman Maya. Ou menm, kòman w rele? Non pa m se Sony Lèlè. E, pa gen pwoblèm, Sony. Osito ke w jwenn Ti Andre, fè m konnen, ou di nan ri Jofin nan. Nan ri Jofin nan m rete. Enben, pa gen pwoblèm. M ap tcheke w, depi w jwenn Ti Andre, m ap vin kote w nan semèn nan, w a fè m konnen. Non, pa gen pwoblèm non, m ap mennen enfòmasyon pou ou. Mennen envestigasyon pou mwen. Pa gen pwoblèm non, Anpèchman. Enben, oke. Pa gen pwoblèm non, frè m. Enben, oke, Anpèchman. Enben, oke, ankouraje. Pa gen pwoblèm. Kote souri bòdè? A, monchè, m ap ba w sèvis, monchè. Pran tan, pran tan, pran tan. Pa gen pwoblèm. Ya. E cheri, fò n ale rapid pou mennen w nan studio an, paske konnen m pral travay, deja pa rive. 2, 3 minit, n ap tcheke. Se la nou bay la fanm mesye, nou toujou ap fè moun pèdi tan wi. N ale cheri, an. Oh! Bon ale. Lè m vini fò m manje zam sa cheri, w wè kòman w kite l? W ap gentan, w ap gentan chouchou, w ap gentan. Toujou ap fè moun pèdi tan mesye. Cheri, fò n regle bagay Galon ansanm avèk Ti Andre a. Oh, toujou ap fè moun pèdi tan menn. Ok. Men nou pa ka pa fè sa, fòk nou fè sa. Ti Andre! Wi patwon! Vin balo! Patwon! Mezanmi Ti Andre, Ti Andre, sa k pase w la? Sa w gen, Ti Andre? Si l pa t wè si vit lan te fèmen. Ti Andre! Ti Andre! Ti Andre! Sa w gen, sa w gen? Patwon, tèt mwen frape nan. Ou pa wè vit la la, Ti Andre, ou pa wè vit la konsa? M pa wè, tèt mwen nan glas la, m pa abitye avè l patwon. Ah, ou pa wè egare monchè, Ti Andre. Pwochèn fwa, wè. Ou gon fòm, ou gon fòm? Ti Andre, wi. Konbyen dwèt ou wè la? Rale pou rale, tande. Ok. Konbyen dwèt la? De, de, de. Ok, ok, ou anfòm. Leve non, leve non. La pwochèn fwa, Ti Andre. Ay, kanpe la. La pwochèn fwa, w ap fè sa. W ap vin parèt. Ok? Wi, patwon. W ap pran moun la, pouse l. La. Patwon, se anndan m wè, m pa t wè deyò, se anndan m wè, m pa t wè. Non, la pwochèn fwa, kontwole vit sa la. Ok, men? Vin non. Wi, patwon. Gèlo! Lètin madam! Vin non. Wi madam. Cheri fè m di sa w ap di a vit m pa gen lè devan m fòk mwen ale. Men mwen wi madam. Ti Andre. Wi madanm patwòn. Ou konn sa k genyen? Wi madam. Deyò ki pou ou. Wi. W ap bale lakou an, w ap lave machin nan, w ap ouvè baryè a. Lè mesye a pral sòti, Ni lè l ap rantre se ou k pou ouvè baryè. Anndan pa pou ou. E lè y ap ba w ti manje a, y ap rele w vin pran l avèk lè m gen bezwen w, mesye an gen bezwen w. Èske w tande? Wi madam. Ou menm Gelo. Wi madam. Ou responsab pou lave, pase, fè manje, netwaye kay la. Wi madam. E pa kite m tande bouch ou ansanm avèk ti Andri. M pa vle pale anpil nan menm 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 menm. Ou tande? Wi madam. Piga l fè bouch mwen long nan kay la. Wi madam. Di m wi madam. Mete w tankou yon egare. Di m Ta swete wi madam. chak moun tande sa madanm nan di, yo respekte travay yo, yo fè sa yo gen pou yo fè. Epi ti Andri, madanm nan di w pa gen pou antre nan kay la, ou pa gen pou antre nan kay la. Ou menm tou, w ap fè respè nou pa nan fè diskisyon, paske nan kay pa m pa janm gen pale anpil. Wi patwon. Ok? Wi patwon. Depi nou nan pale anpil gen divizyon men nou pa sèvi konsa nou menm. Wi patwon. Ok? Wi patwon. Ok patwon. Ok alò, nou ale cheri. Ey, Ti André, kote w pral la? Ey, deyò di pou ou. Se pa deyò m te di pou ou Ti André. Eskize m patwon, wi tande patwon. Desann non, desann non. Monchè. Galo! Galo! Oh, m pa konprann ou Ti André. E pa deyò yo ba ou Ti André, sa w moute la vin chèche la? E patwon la, ok? A e ou patwon an la? Bagay sa lè patwon an vini, lè patwon an vini pou m di l. Pou fè lestomak mwen. Kisa pou m fè? Al pran jiwodan fè lestomak mwen. Gade jan Ti André frekan mesye. Ou fout al nan jiwodan ka gwosè bouda w. Hey! Pa manyen m! Frekan wi, ou frekan wi. Ou pi frekan! Ou frekan wi. Ou pi frekan! Fout dwa dè jiwod ban mwen. Gade lè patwon an pa la, gade travay Ti Andre. Lè patwon an vini, m a di sa pou ou. Ou ta di sa. M a di sa pou ou. Mwen konn sa m ta fè w. Kisa w ka fè m? Mwen konn sa m ta fè w. Kisa w ka fè m? Gwosè bouda w. Lè patwon an vini, m a di sa pou ou. M ap fout ou deyò isi a si w pa pran tande. Ok, m ap fout ou deyò la.